Medam, mesye, bonjou, bonswa. Mwen kontan la avèk nou jodi a pou n fon ti pale sou syans astwonomi. Si w pa t ko fè l, abòne w kounye a chanèl nou an pou w pa rate lòt epizòd yo. Pa bliye like ak pataje ak lòt moun ou konnen ki ka enterese astwonomi ann Ayiti. Pwoche pi prè pou w tande ak wè sa nou pote pou ou jodi a. Chak metye oswa pwofesyon genyen zouti prensipal li. Si w se doktè, ou sèvi ak sonn. Si w se bòs mason, fò w mache ak tiwèl ou. Si w se militè, fò zam ou toujou la. Konsa tou si w se astwonòm, w ap bezwen teleskòp pou w etidye zetwal yo. Ann fè yon ti gade ansanm ak Kaptenn Astro sa k teleskòp la. Toudabò, fò n konprann ke mo teleskòp la anglobe an reyalite 2 gran tip de aparèy. Youn ki fèt ak lantiy, yo rele l linèt astwonomik, e yon lòt ki fèt ak miwa, se li menm ke vrèman ki pote non teleskòp la. Kiyès ki te envante aparèy sa a? Gen kèk ti diskisyon toujou sou vrè orijin teleskòp, men pifò istoryen panse ke se yon Olandè ki te rele Hans Lippershey ki te envante teleskòp, ann di linèt astwonomik. Li te depoze premye brevè pou aparèy sa a nan lane 1608, men gen kèk istoryen ki panse pito se t ann Itali nan lane 1586 ke Gian Battista della Porta te envante li. Bon, gen lòt moun ki bay lòt non toujou wi. De tout fason, moun ki pral bay aparèy sa a plis renome se yon lòt Italyen ki te rele Galileo Galilei nan lane 1609, sitou lè l ta pral prezante linèt astwonomik li a nan Sena a nan menm lane 1609 la. Kidonk, se pa Galile ki te envante linèt astwonomik, men se li ki te itilize l pou la premyè fwa nan zetwal, nan obsève zetwal ak lòt bagay ki gen nan syèl la. Li pral fè plizyè dekouvèt avèk linèt astwonomik la, tankou 4 lalin k ap òbite otou planèt Jipitè, yon bagay ki ta sipoze pa posib jan yo te konprann astwonomi nan epòk la. Prensip linèt astwonomik la senp, se yon tib ki gen nan chak bout yon lantiy. Youn pou resevwa limyè ki sòti nan zetwal w ap obsève a, yon lòt pou mete je w pou wè. Lantiy kote w ap obsève a, teknikman li rele lantiy okilè. E lòt k ap resevwa limyè zetwal la pou l fòme imaj la, li rele lantiy objektif. Imaj k ap kreye a ap pi klè si aparèy la resevwa plis limyè, se lojik. Kidonk, plis lantiy objektif la pi laj, sa vle di plis li gen yon gwo dyamèt, plis imaj w ap wè atravè okilè la ap pi bèl. Se konsa syantifik nan zafè optik ap travay pi plis toujou pou fè lantiy ki pi gwo toujou. Nan lane 1668, gen yon gwo potorik gason syantifik ki te rele Isaac Newton. Li vini ak yon lòt konsèp ki pral pote non teleskòp la tout bon. Li te itilize yon miwa de referans kòm objektif prensipal, e okilè a te vin plase li sou kote tib la pou astwonòm nan fè obsèvasyon pi byen. Se yon konsèp ki popilè anpil depi lè sa a jiska no jou kote w ap jwenn anpil teleskòp astwonòm amatè ki fèt konsa. Gen plizyè varyan teleskòp ki sòti nan modèl sa a, tankou Cassegrain, Schmidt-Cassegrain, Nasmyth ak konvwa koude. Yo chak gen avantaj pa yo ak traka pa yo tou. De tout fason, pou tout, sa ki pi enpòtan an se dyamèt douvèti yo. Se sa k pral eksplike ke gras ak teknoloji, espesyalis optik yo pral devlope aparèy ak dyamèt douvèti de pli zan pli gwo, jan m te di l deja. Se la a yo pral konprann ke fè gwo linèt astwonomik, kidonk ak lantiy, pi konplike ke fè gwo teleskòp ak miwa. Alòske lantiy la gen de fas pou jere, kidonk se sou arebò l sèlman w ka fikse l, yon miwa gen yon sèl fas pou jere. E lòt fas la ki nan do miwa a disponib pou fikse l, ba l sipò pou ka kore l. La a, fòk nou konprann byen. Lantiy la itilize tou de fas pou l premyèman resevwa limyè e dezyèmman transmèt limyè a vè okilè a. Kidonk, pou kenbe lantiy la, se sèlman sou kote l, kote limyè a pa gen pou l pase, ou ka fikse l nan tib linèt astwonomik la. Men pou teleskòp ki fèt ak miwa, zòn k ap reflechi limyè a sou yon sèl fas, li pa sou tou de fas yo. Kidonk, ou gen plis libète pou sèvi ak do miwa a pou fiksasyon e pou met lòt aparèy anplis tou nan teleskòp la. Bon, si w ta bezwen sa. Ou konprann. Ou pa limite ak arebò miwa sèlman, menm jan li t ap ye pou yon lantiy. Astwonòm yo ak teknisyen optik yo pral konstwi gwo obsèvatwa avèk prensip miwa sa a. Se konsa aktyèlman pi gwo teleskòp sou Latè nan Obsèvatwa Gran Teleskopio Kanari a, ki te konstwi nan lane 2005 nan zile Kanari an Espay. Li gen yon ouvèti ki mezire 10,4 mèt. Men konsa tou, gen pwogrè ki an kou degzekisyon pou konstwi obsèvatwa ak teleskòp ki pi gran toujou, tankou Extremely Large Telescope nan dezè Atacama, o Chili, ki nan lane 2024 pral vin pi gwo je ki brake nan syèl la. Pandan nou pale de je, m ap pwofite fè nou konnen ke linèt astwonomik itilize menm prensip fondamantal ak je moun. Sa vle di, je gen yon lantiy tou ki rele kristalen, k ap resevwa limyè ki pase atravè yon ouvèti tou li genyen ki rele pipiy. Se kristalen an ki pral fè limyè a fokis sou retin la egzakteman kote pou fokis pou w ka wè kòrèkteman. Avan ke Galile te kòmanse itilize linèt astwonomik, sa pa t anpeche astwonòm te fè obsèvasyon e menm dekouvèt nan syèl la leswa. Yo te sèvi, evidaman, ak de je nan tèt yo. E fòk ou pwoteje je w. Gen yon kantite limyè ou pa dwe gade. Kidonk, pa janm eseye gad solèy la ak yon linèt astwonomik oswa yon teleskòp astwonomik dirèkteman. Yo di ke se sa k te fè Galile te avèg avan l te mouri. Bon, tout moun pa dakò ak tèz sa a. Pou yo, se paske Galile te kòmanse granmoun, li te vin malad epi li avèg. De tout fason, tanpri souple, pa janm eseye gade solèy la dirèkteman ak aparèy sa yo, sof si ta gen pwoteksyon espesyal ki fèt pou sa e ki ta enstale nan teleskòp la, e fòk ou verifye avan w ta sèvi avèk li. Konsa, ou te ka fè astwonomi solè, men veye zo! Teleskòp pèmèt nou wè anpil bagay nan syèl la leswa, men pa bliye, se sou Latè nou ye, sa vle di gen atmosfè tou, yon kouch gaz ki kouvri nou, ki bwouye limyè zetwal yo avan yo rive nan teleskòp yo. Sa limite tout travay obsèvasyon astwonòm yo te ka fè. Menm si astwonòm yo bezwen atmosfè pou yo respire, li mande, li anmède yo anpil tou wi nan sans sa a. Traka. Anplis de polisyon limyè ke yo ka jwenn plis yo pi prè grann vil yo. Bon, optisyen ak astwonòm yo vini tou ak yon seri de teknik pou yo wè si yo ta rive limite enpak atmosfè a sou obsèvasyon astwonòmik yo. Dabò, yo panse ke l ta pi benefik si yo monte obsèvatwa yo pi wo nan tèt gwo mòn yo. Konsa, dansite atmosfè a ap diminye, ap gen mwens fliktyasyon e imaj yo va pi klè. Nan mòn yo tou, yo lwen grann vil yo, sa vle di gen mwens polisyon liminez ak entèferans radyo. Donk, li ta parèt pi bon konsa. Gen yon seri de teknoloji yo devlope pou amelyore randman gwo teleskòp yo pa rapò a pwoblèm ke atmosfè a bay nan obsèvasyon yo. Teknoloji sa a rele optik aktiv, kote miwa prensipal la, ki fèt ak plizyè ti miwa, ka fè ti chanjman pozisyon gras ak gwo kontwòl enfòmatik. Apati de sa, yo ka kontrekare ak latwoublay atmosfè a ta ka bay nan transfè limyè vè obsèvatwa a. Gen tou yon lòt teknik ki rele optik adaptativ, kote obsèvatwa a tire yon reyon lazè nan atmosfè a e kreye yon sòt de zetwal atifisyèl ki pèmèt yo rekadre e korije latwoublay nan imaj yo rive kapte nan obsèvatwa a. Konsa tou, yon lòt solisyon pou evite latwoublay ke atmosfè Latè ka bay nan kite limyè sa a pase sou rive jwenn nou sou Latè, se ta sòti nan lespas nèt. Bon la, pwoblèm entèferans ak gaz atmosfè a fini nèt. Men, sa koute kòb tou, anpil kòb, pou mete yon teleskòp nan lespas e repare l si l ta bezwen. Men, astwonòm yo fè sa kanmenm, tankou teleskòp espasyal Hubble ke la NASA ak ESA te konstwi, ki t al nan lespas depi nan ane 1990. Li bay anpil bèl foto pandan rèy li e teleskòp espasyal James Webb te vin aprè l, pran larelèv e ap kontinye fè bon travay nan obsèvasyon astwonomik. Bon, gen plan ki gentan fèt pou lòt teleskòp espasyal wi, e gwo ajans espasyal yo menm pwojte konstwi obsèvatwa astwonomik sou fas kache Lalin, kote zafè latwoublay pou obsève syèl la pa egziste menm. Anfen, prèske pa. Sof kèk kout meteworit. Bon, sonje ke pa gen atmosfè sou Lalin. La a, fè yon ti respire tou piti pou n antre nan yon lòt dosye nan zafè teleskòp yo. Teleskòp se tankou machin a remonte letan. Sa vle di, imaj ou rive wè gras ak li se yon bagay ki te fèt nan tan lontan e ki pran tan l pou rive jwenn nou sou Latè a la vitesse de la lumière. Bon, se tankou yon mesaj ki te nan wout ke ki fini pa rapòte w sa k te fèt lè l t ap derape a ak mesaj la. Sa k te fèt dèyè do l lè li te fin derape a, li pa konnen. Anfèt, tout mesaj ou wè nan syèl la avèk ou san teleskòp, c'est le passé. M ap fè nou sonje ke limyè, kidonk mesaje prensipal nou nan astwonomi, se yon onn elektwomagnètik ki gen plizyè frekans oswa longè donn. Se pa tout frekans yo ki rive travèse atmosfè Latè, tankou gama, reyon X ak yon bon pati nan iltravyolè ak enfrawouj. Nan sa ki rive antre yo, se yon ti pati lèzòm ka wè ak je yo, nan longè donn 400 a 700 nanomèt. Se poutèt sa yo rele l limyè vizib. Ebyen, tout pale n t ap fè talè a, se te sou teleskòp k ap kapte limyè vizib sa a. Men, plis w ap monte nan atmosfè a, ou ka gen plis posiblite pou kapte kèk nan longè donn ki pa rive atè nèt, tankou plis iltravyolè ak plis enfrawouj. Men, reyon X ak gama pa antre menm sou Latè. Teleskòp SOFIA ki nan yon avyon estratosferik ka pèmèt ou obsève plis enfrawouj, e teleskòp Hubble oswa teleskòp James Webb ki nan lespas yo ka wè plis enfrawouj toujou ke sa ki sou Latè oswa nan atmosfè a. Anplis ke yo alabri de latwoublaj gaz nan atmosfè a. Ki lòt teleskòp nan lespas ki pèmèt yo gade nan lòt longè donn ki pa rive menm sou Latè, tankou teleskòp Chandra ki fè obsèvasyon nan reyon X ak teleskòp GLAST, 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 se yon akwonim pou Gamma Ray Large Area Space Telescope, ou an fransè Grand Télescope Spatial du Rayonnement Gamma, rebatize Fermi en l'honneur du célèbre physicien italien. Nan zafè gen teleskòp de pli zan pli gran, pou n sa rive wè pi lwen dan le tan, syantifik yo te kòmanse reflechi anpil anpil sou kijan pou yo ogmante dyamèt kote yo resevwa limyè nan teleskòp yo. Yo rive a yon teknik ki rele entèferometri kote nan yon rezo teleskòp, se distans ki separe yo ki reprezante dyamèt la. Kidonk, pa egzanp, nou ka rive a yon dyamèt de plizyè kilomèt. E gen pwojè pou itilize lespas pou etabli rezo teleskòp pou entèferometri. La a nou ka konprann ke dyamèt douvèti yo ka rive jwenn ka anpil. Sepandan, an tèm de rezolisyon, sa vle di jan imaj yo ta parèt pi klè, teknik sa a gen limit li. Li plis itil nan radyo astwonomi, sa vle di obsève nan gam radyo. Teleskòp se yon zouti ki enpòtan anpil pou astwonòm yo, ke l te amatè oswa pwofesyonèl. Tou de kategori sa yo ka fè dekouvèt ki ede nou konprann pi byen kote n ap viv la, e yon jou n ap rive konn plis toujou sou kiyès nou ye, kote nou sòti e kote nou prale. Gen lòt zouti wi nan astwonomi. Menm si teleskòp se prensipal la, gen tou spektwoskopi, gen tou aparèy pou detekte onn gravitasyonèl, neutrino ou menm reyon kosmik. Paske limyè se pa sèl mesaje ki gen nan lespas. Annatandan, annatandan, pwoteje je w tanpri souple. Menm si yo pa pwisan, Menm jan ak aparèy sa yo, se yo ki pa w vre. Mèsi dèske w te rete tande m jiska lafen. Non pa m se Kaptenn Astro, yon astwonòm pwofesyonèl nan Sosyete Ayisyèn Dastwonomi. Depi w gen kesyon sou sa w sot tande la a, oswa sou lòt sijè astwonomi, pa ezite kite kòmantè, ekri m sou rezo sosyo yo oswa imèl. Ou ka telefone m tou nan 509 38 40 77 75. W ap jwenn detay nan deskripsyon epizòd sa a anba a. Si w apresye epizòd sa a e si w ta vle ede nou, ou ka fè l pa MonCash sou menm nimewo sa a, 509 38 40 77 75. Nenpòt sa l ye, li te mèt piti, n ap kontan e nou remèsye w deja. Pa bliye abòne w, like ak pataje pou n sa fè astwonomi an kreyòl jwenn plis moun lakay. A byento!